Mesye, peyi sa pa ofri moun anyen non men. Bon, pandan w ap pale peyi a pa ofri nou anyen, sa n ofri peyi a nou menm? Ah, anben. Bon nou menm, otorite yo? Nou pa otorite. Ah, lotorite sa menm. Si n ap pale sou otorite papa, nou sanlè. Sè! Hein? Bon nouvèl? Ah, ou pa janm pa gon bon nouvèl. Sa k pase la menm? Kisa? Nan Bib la ou montre cheve? Sa w fè? Hein? Ou bouyi l ou bwè? Kisa? A mantò monchè. Wi m konn gen Bib nan menm. Nan ki chapit ou jwenn li? De Jenèz, Apokalips. Enben ok, m pral chache l. Men ou konnen m pa mache san Bib mwen. Enben ok, a bon, a bon, ok. Pa gen pwoblèm. M ap chache l. Sa l di w la? M sove. Gon gerizon nan Bib la. Ou trè cheve. Poukisa trè cheve a ba w? Ou tande bon, ou pa konnen. Talè. M ta renmen wè l. Aprè talè monchè, m ap gade wè. M ap chache. Ah, e pa vre monchè. Bon, m di w monchè. Sa di w Jenèz, Apokalips. Fò gen pasyans pou bagay la. Mantò, kote mantò, kòman w konn mantò. Oh. Chache non. Chache men. Men. Gade yon mirak. Men ni. Gade yon mirak. Men ni, men ni. Oh, sa piti sa gen la? Sa gen la menm? Mesye, mesye. Anyen pran son non men, sa w genyen? Gon bagay ki fenk vini m tande, on trè cheve ki vin nan yon bib. On trè cheve ki vin nan yon bib mesye. M gon sè m mesye, l ale, li bouyi li bwè, e kaka se men l ap kaka. Bon pawòl! E ou menm? Si m te bouyi l te bwè toutalè konsa m t ap kaka kaka.